lanmen nou te pale m de li a, hein? Monchè, kounya m ba l on bagay fanm menm. Gad figi misye k ap damou nan yon fanm menm. Oh. E sa nou di vre menm? Ah, Koko, gon bagay pou m te di w wi papa. Kisa? Ou pa wè m p ap pale tenten menm. Wè sa w gen pou di m lan. Avwa m al achte yon pate 100 farin baz. 100 farin. Ah, ou menm ou di w achte yon pate 100 farin, ou poko janm di anyen non menm. Aprè m fout dlo sikre 100 sik wi. Ey! Mande m gras padon. Ey mesye, ban m di nou yon bagay. Ey, nou pa konn matant mwen an ki pa wè a? Wi, m wè. Dam, dam m fenk t avè l anba la wi. Avè m t ap fè lago kache avè l. Epi, m pral fè lago kache pa m nan avè l tou tande m ap vini. Sa w di m la a? Alo manman. E sak la? Ah manman m rive lekòl la kounya la, m apèn rive. Men yon sèl bagay m bliye pran. Ah bibon lèt mwen m bliye l sou tab la. Pran l mwen mete l nan bwat la voye l mwen. Kisa? Gad yon pawòl mesye. Ok, pa bliye voye jèbè a tou non. Non, èske bibon lèt ou a oubyen an al dèyè l? Enben ok.